Bonjou, bonswa fanatik Robens Merone. A chak fwa nou antre lakay ou, nou pwofite de okazyon sa a pou nou swete w tout sa ki bon yo. E m ap fè nou konnen zanmi m yo ke nou chak k ap viv, nou gen yon grenn jou pa ane. Paske si jodi a 30 novanm, yon lòt 30 novanm ankò nou la pou nou wè, se yon lòt ane. Nou p ap janm wè 2 30 novanm nan yon sèl ane. Nou p ap janm wè 2 31 desanm, 2 premye janvye nan yon sèl ane. Sa vle di ke chak jou n ap viv, ann aprann apresye li. Chak jou n ap viv, ann moutre moun parèy nou yo love nou gen pou yo. Pa tann se lè y ale, se lè yo nan bwat la, se lè sa a n ap pale byen de yo. Ann pale byen de yo pandan yo sou tè a avèk nou. Mwa desanm se yon mwa kote nou konnen ki toujou gen bèl aktivite, se fen dane, tout moun pwale chanje mèb lakay yo, sa ki pral repentire kay yo, sila yo k ap fè dè vwayaj. Se toujou yon mwa nou konnen ke anpil dyaspora gen ladan yo ki pa t janm konn ekri fanmi yo Ayiti. Se nan moman sa yo pral chache voye yon mwayen pou yo, pou yo kapab fete yon bèl fèt Nowèl, pou yo kapab fete yon fèt fen dane e pou yo kapab bwè soup kote nou tout konnen antanke Ayisyen, chak premye janvye, e malere kou gran nèg, nou toujou komemore dat sa a kote nou menm nou te pran endepandans.